Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou retounen ankò pou kontinye. Sa se pati 2 etid la. N ap toujou kontinye sou Majesty Yahweh Levanjil. Sa se non chanèl la. Non mwen se Kao, tankou m toujou di l. Si m ta vle byen pwononse l, Kaiwo. Welcome to sou etid biblik sa n ap pale, kontinye pale sou ki kote Jezi sòti e kiyès Jezi ye kounye a e kote non Jezi a te sòti. Si m ta vle di l an fransè, la généalogie de Jésus. Selon Matye premye a kontinye. Si ou chita, pa bliye rele yon zanmi, yon frè, yon sè pou tande pawòl la avèk ou. E toujou pa bliye pran plim, kaye ou pou pran nòt. Ok, dakò. Nou pral kòmanse. Kiyès ki te manman Jezi e ki kote Jezi te fèt e kòman li te rele e ki kòman li te jwenn non sa a? E sa yo nou pral aprann kounye a. Mwen di ou, kiyès ki te manman Jezi e ki kote Jezi te fèt e kòman li te rele e kòman li te jwenn non ki rele Emanyèl la. Emanyèl la. N ap kontinye. Bonjou, si w ap tande m nan maten, e bonswa si w ap tande m nan aprèmidi. Nou toujou nan Matye, n ap etidye ke Jezi te chwazi pou li te ekri istwa sa a ki te pou nou jodi a. Alò, Jezi te ekri istwa sa a ki te pou nou jodi a. Se Matye premye a kontinye jiska vèsè 24, 25 nan Bib la. Manman Jezi te rele Mari. Men, Mari se te yon vyèj. Letènèl dan son lakay li chwazi Mari kòm yon vyèj pou l transfòme antre nan li. Si m ta byen aprann kòm se leson n ap fè, Jezi ta montre ke lè yon fi vyèj, li gen plis kontwòl pou l pale avèk yon vyèj oubyen pou l kominike avèk yon moun ki vyèj ke yon moun ki fè pitit. Paske li ta pral voye Jezi sou latè, so li ta pral voye lespri, li ta pral voye resanblans li sou latè pou l te ka kontrekare ak Satan, men li te chwazi yon moun ki vyèj pou l te ka fè sa. Nan ideyoloji pa m, nan vizyon pa m. Lè yon moun poko antame ak gason nan lè sa a, Jezi te bay moun sa yo anpil enpòtans. Li te gen fiyanse l ki te, alò Mari te gen fiyanse l ki te rele Jozèf. Anpil ap di, anpil moun ap di, kòman fè se te, kòman fè se te mari l Jozèf te ye, kòman fè se te fiyanse l Jozèf te ye. Sa se anpil moun k ap fè kòmantè ki te di sa. Men nan tout kòmantè sa yo, men Letènèl konnen poukisa li chwazi Mari kòm yon vyèj pou pitit la fèt. Pou nou kontinye, yo di, se pa Jozèf ki te papa pitit la. Letènèl granmoun, li fè sa l vle. Letènèl rele Jozèf nan dòmi, nan yon sonj, ke li di l Mari pral fè yon pitit, w ap pran l pou pitit ou e w ap rele l Jezi. Sa m aprann nan pati sa a, menm avan ke Jezi, Mari, e lè sa a Mari te vyèj, li te still gen fiyanse Jozèf paske yo pa t ko janm al nan kenn relasyon seksyèl. Letènèl gentan al di Jozèf, Mari pral ansent, ò Mari ansent, li pral fè yon ti gason, l ap rele l Jezi. Menm avan ke Mari te konnen non pitit la pral genyen, men Jozèf te gentan konnen. Fò n avanse pi devan. W ap pran l pou ou e w ap rele l Jezi. Zanj lan di l konsa, se li menm menm ki pral delivre pèp Izrayèl la. Se Jezi menm ki pral delivre pèp Izrayèl la anba peche yo ye la a. Ou sonje nan premye pati a m t ap di w, kote pèp la te rive yon kote, yo youn ap dechire lòt, vin pa t gen ofrann vrèman ankò pou yo bay Bondye, pou jan ke yo youn t ap dechire lòt, Bondye te vin kòmanse santi l endinye ke l te fè lòm. Now, Letènèl te deside pou l mete Satan nan wòl li, pou l mete Satan anba chèn, li desann li menm menm, Satan t ap kòmsi ap pyafe, Satan t ap gwonde kòmsi kounye a la l se mèt latè, Letènèl pa gen pouvwa sou latè ankò, men Letènèl menm menm ki se mèt twòn nan, ki chita pi wo pase tout lòt yo, li demoutre misye l pi gwo nèg pase l, li transfòme l pran vizaj yon moun menm jan avè yo, epi l parèt sou latè, epi n al kontrekare a miche, li repran tout fòs li ankò, li ale l pran kle lanmò, li pran tout lòt bagay, bon m p ap antre la, m p ap antre la kounye a, m p ap antre la kounye a, l twò bonè pou nou, l twò bonè. Ok n ap rete la. N ap kontinye, n ap rete la, nou pa vle devanse. Lè Mari vin ansent, e li fè pitit la, li fè yon ti gason. Yo te rele l Emanyèl. Emanyèl, nan non sa a, te vle di, yo te rele pitit la Emanyèl. Non sa a te vle di Bondye avèk nou. Bondye avèk nou. Se te sa Emanyèl la te vle di. Non sèlman pitit la te rele Jezi, men yo te ba l non sa ki te rele Emanyèl e ki te gen yon lòt siyifikasyon, se Bondye avèk nou. Sa vle di, an menm tan non ke Bondye avèk nou sa a pral defini, wi, lè Jezi vin mouri. Sonje lè Jezi mouri, Jezi di konsa, Mwen, men mwen, manyen men m, manyen tout kò m, men mwen, mwen pa gen anyen. Mwen prale, m ap retounen e m ap abite nan nou. Mo sa, referans li ban mwen, ke li demoutre m ke non sèlman nan Matye premye a l tou di ke Jezi te rele Emanyèl e li vle di Bondye avèk yo, sa vle di pandan ke Jezi te nan mitan yo, Jezi ale, li di non sèlman m ale m ap retounen e mwen rete nan mitan nou. Sa vle di Jezi te toujou avèk yo. Sa vle di Jezi avèk nou menm ke l ale l di pou l retounen. Lespri a avèk nou. Now, lè Jozèf leve nan dòmi an. Lè Jozèf te leve nan dòmi an, li fè tout sa zanj Bondye a te di l fè. Li pran madanm li lakay li ki se te Mari. Li ale lakay li epi sa li fè pou vèsè 25, Matye 25 lan, li di la, Men, Jozèf pa t kouche ak Mari, jouk lè li fin akouche yon ti gason. Jozèf te rele pitit la Jezi. Paske se depi nan sonj lan Jezi, se depi nan sonj lan Jozèf te jwenn non Jezi a. E lè nou desann pi devan, pitit la te vin rele Emanyèl. Sa vle di, e sa k fè w gen chan n ap chante, lè nou chante yo, nou wè non Emanyèl la. Chak lè nou wè non Emanyèl la, li reprezante Jezi. M toujou gon ti kè mwen renmen chante ki di, Emanyèl, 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 tu es le roi qui vit en moi. Emanyèl. Nan definisyon an, l di, Jezi ou vivan, Jezi vivan, Jezi ou vivan, Jezi ou vivan, Jezi ou vivan, Jezi ou vivan, paske se ou ki viv an mwa, Emanyèl. Ok, n ap rete la. Mèsi tout moun ki t ap swiv. N ap jwenn nan yon lòt videyo. I mean, nan yon lòt record. M ap mete l pou nou sou ekran e nan nenpòt lòt post mwen pral fè. So, welcome, pataje, e ban m yon thumbs up, e voye l ba zanmi w, voye l ba frè w, voye l ba sè w, papa w, manman w. Thank you. Bye bye. See you in the next video. Bye bye.